Kèt nèg. Tèlman chalè a fò la nèg. Chalè a wo vre. Moun pa ka tounen ti pwason pou al nan rivyè non nèg. Sa k pase la mesye? Nou pran lari a bonè wi. Oh, sa k gen la? W ap byen pase wi, misye ap Wendy wi. Te byen pase men. King nan wi. Nèg la yon solèy nan moun, ou ka rantre nan bouda moun, nèg la di Wendy. Kounye a ou wè, yo ta ba w moun bwin li, ou ta pran. Oh monchè, nèg la byen klasik. Wi. Men li wè. Gade wè pou byen di wè kote n ap pale la e vant nou ki fin plen kote n ap pale la. Wi. Afè karantèn sa nèg. Men li gade telefòn nan men mwen m pa gen yon grenn telefòn men li gwo Samsung Galaxy. Ah. Sa pa anyen. Sa vle di mwen n ap fè pa vre. Ti rebit ou ye monchè. Sa pa anyen. Ou se yon nèg ki gen bagay. Monchè. Sa sa. Apa se wè ti kè sa machin kriminal. Mizè menm m ap pase nan lari. Bay, mesye, an palan de sa, mesye. Bay karantèn sa fòkè, mesye. Nèg pa gen ti fanm, men nou bay, tout moun pè moun. Monchè. Kach nen, on bay, on bay. Pa kole 20 mèt. Sa sa ye 20 mèt? Mesye, mesye, si nou di nou yon ti bagay, n ap konn se manti. Lòtrejou. Kisa w fè? Baz. Tande monchè, m ap pale bagay serye. Tande, ou konnen bay karantèn moun pa ka pran lari. Wi. Kounye a la. Sa bon zo rat. Non, tande, tande, tande byen. Ou konnen yo di konsa moun ki jwenn maladi, ki jwenn remèd pou trèt pou maladi kowona, ki jwenn trètman. Wi. Monchè, pandan yon jou konsa m chita. Pandan m chita lakay la, epi menm kote a vre, pop, gon lide k pase nan tèt mwen. Foup! Rapidman, m tounen yon ti zwazo, fou! M vòltije. Epi, lè m vòltije, m wè m tonbe an Chin. Ou konnen yo di Chin gen maladi pou kowona. Menm kote a, m pa t jodi nan kou konsa. M di, yo, w ap vin kowona pou peyi m nan wi menn. La misye di, misye di, poukisa w wè Ayiti pa gen kowona? Misye gen pwen. Bon, bon. Mesye, pandan misye ap pale di ke de karantèn li te pase, li tounen yon ti zwazo, konn koze ki te koze. Si nou konnen sa k rive m la lòt jou, nou pa p. Kisa k pase w? Mesye, lòt jou, mesye, se yon nèg ki reziyen anpil m ye, men. Mwen toujou ap chache yon moun menn ki pou kondwi yon elikoptè. Ou konnen elikoptè se yon bagay ki difisil. Ki lè m te pilote. Yo di konsa moun ki kondwi elikoptè y ap ba l 50 mil pèso. Menm kote a, m di tonnè kraze m, 50 mil pèso sa pa prale. Pyas wi! Epi sa w konnen k pase? M vole elikoptè a monchè ki sòti ankò. Nan ki peyi w ye la? Men sa vle di manti m ap fè mesye mwen n ap gade m n ap di m nan ki peyi. Bon m di nou m vole elikoptè n ap di m konsa. Mesye, si m ta vin di w mare mesye nou p ap kwè m menm. Mesye gade wè se. Mesye. Kèt men m bliye m te gen yon telefòn nan men m oubyen yon kamera pou m te filme pou m te montre nou men. Mesye, si m di nou bagay nou p ap kwè m menm. Wi. Mesye, lòtrejou, y ap fè yon konkou. 100 000 dola ameriken. Oh. Pou kondwi yon machin. Pito m te la. Machin, bon ti machin, bèl ti zo machin, mesye. Gade si nou te la, genlè niche nou t ap niche machin nan. Tèlman machin nan bèl, mesye. E sa k pase apre? Mesye, ou konnen, lè se kòb ki genyen, je nèg kale. Mesye, m di misye, m ap fè l. Pandan m moute machin, ou konnen, mesye, kòm se zanmi m nou ye, ou konnen m pa konn moute machin. Wi. Mesye! Ebyen poutèt sa n ap tann ou an menm, paske ou di m ou moute, ou tande de kòb w al kondwi machin nan. Mesye, m moute machin nan, mesye, m tèlman vole, vole, vole. Machin nan plis ke yon elikoptè wi. Sa vle di, istwa sa w ap esplike la, sa vle. E pa. Ban m yon kalòt pou wè. A men sa m vle di, sa vle di istwa sa w pale, sa se yon istwa k pase reyèl. Monchè. Machin nan vole. Ou pa konn kondwi machin, machin vole. Men, mesye, m di nou. Lè l vole kote l rive? Men sa k pi rèd la ankò, nèg la pa ban m kòb la. A monchè sa. Gade, wè lè, mesye, mesye. Gade, wè lè Kisa n ap fè la? Pou pale fò m pou ap esplike chèz la kote w chita frè. Mesye.